Nan videyo sa a, mwen pral montre ou kòman ou kapab fè demand viza pou Kanada. Donk avan ke nou kontinye, m ap mande si se pou la premye fwa ou tonbe sou chanèl lan, pa bliye abòne e pataje avèk zanmi, fanmi pou yo kapab jwenn e super videyo sa a ki pral ede nou e fè demand viza travay, kòman nou kapab chèche travay e kòman tou ou kapab ranpli yon CV e kote w ap jwenn CV sa a pou kapab ranpli l e tou kote w ap jwenn fòmil yo. Mwen pral montre ou tout sa yo nan videyo a. Donk n ap mande pou w pran tan w pou gade videyo sa a pou w kapab aprann pwosesis sa a. Ou p ap bezwen bay moun fè l pou ou. Si w gen yon laptop oswa yon telefòn nan men w, w ap kapab fè rechèch sa yo kote w kapab chèche travay Kanada epi w kapab voye CV san pwoblèm. Donk ann rete gade videyo sa. E premyeman, e kisa w ap fè? E nou konnen link Kanada a, e li pa ankò fasil. Lè m di li pa ankò fasil lan, se paske gen anpil fo link ki fèt sou Kanada. Donk, e pou jwenn link sa, e m ap montre w kòman ou kapab antre pou jwenn link sa pli fasil. E nou tande pale de Chat GPT. Ki se sa, Chat GPT? Men la, si w antre sou Chat GPT, Chat GPT l ap ba ou link lan nan yon segonn. Ou ekri link, konsa, link, e migration, migration, Canada, epi w voye l ale konsa. Gade yon maji. Èske w wè sa k rive la? Nou deja jwenn link lan. Donk, pou jwenn link sa a, men la, w ap nik vini sou li, ou klike sou li konsa. Men l voye nou la dirèkteman, sa vle di nou sou vrèman link migrasyon Kanada san pwoblèm. Ok, sa se premye pati an, se kòman pou jwenn link lan. Kounye la nou prale sou dezyèm pati an. Dezyèm pati an, kisa l ye? Ann mete sa la pou n kapab verifye byen dezyèm pati an. Dezyèm pati an, w ap jwenn yon meni la. W ap vini sou meni an, w ap klike sou li konsa. Donk, ou kapab mete l an franse oubyen an angle, sa depan de ou menm ki lang ke ou pale, oubyen tou ou kapab mete l an kreyòl. Si w ta bezwen konnen kòman pou mete li an kreyòl, mwen kapab montre w kòman ou kapab mete paj sa an kreyòl. Si w vini ou fè yon klik dwat, ok la, ou fè yon klik dwat, kenpòt kote sou paj la ou fè yon klik dwat. Konsa, ou wè li, epi ou klike sou traducir. W ap vini sou 3 ti pwen sa a, 3 ti pwen sa yo, epi w ap vini kote ki di elegir otro idioma, w ap klike sou li konsa. La, w ap vini, w ap chèche kreyòl ayisyen, pa gen pwoblèm. W ap sèlman ekri HAI, e sèlman, si m pa manti, ok. Ayisyen mwen. Ok. W ap ekri HAI, e TIANO, epi w ap jwenn kote ki di Haitiano. W ap klike sou li konsa. Epi w vini w klike sou traducir. N ap wè tout sa yo gentan an kreyòl. Men yo la, n ap wè tout paj lan gentan an kreyòl rapidman. Donk, mwen menm mwen plis alèz avèk espanyòl la, m ap retounen an espanyòl. M ap klike menm kote a sou 3 ti pwen an, m ap retounen la, elegir otro idioma. Epi m ap chèche espanyòl la, espanyòl. M ap klike sou traducir, ebyen la li deja an espanyòl ankò. Ok, e pou nou kòmanse, w ap vini la sou meni an, jan m sot di l la, epi w ap klike kote ki di Inmigración y Ciudad, w ap klike la, la, kote ki di Empleo y lugar de empleo. Donk, w ap gade la, nan mitan sa la, w ap wè kote ki di Encontrar un trabajo. Encontrar un trabajo, w ap klike sou li konsa. Ok, lè w klike sou li, w ap fè yon ti desann konsa. W ap vini la anba kote ki di Servicio e Información, w ap wè kote ki di Bolsa de Trabajo. Lè nou pale de Bolsa de Trabajo, nou pale de bolsa, ki vle di travay yo pibliye yo, e kote nou kapab fè demann e pou nou fè rechèch travay pou n al travay nan peyi Kanada. Donk, La, w ap klike sou bolsa de trabajo konsa. Bolsa de trabajo. La, l ap voye w nan pati sa a. N ap wè pati sa a, e nòmal. Donk, w ap vini la. Kounye la, ou pral chèche, si ou vle, ou kapab chèche travay e yo pibliye, ou kapab chèche fecha, oubyen travay yo pibliye nan dènye 30 jou, dènye 30 jou, dènye 30 jou ki pase yo. Nan dènye 30 jou ki pase yo, ou kapab klike la. Ok? Apre sa, w ap vini la, w ap klike Buscar. Ok, lè w klike sou Buscar, ou vini la, w ap jwenn travay yo ki pibliye. Tout sa yo se travay ke yo ye. Donk, w ap wè yo tou pibliye konbyen salè yo, salè travay yo, konbyen kòb yo peye. Pa egzanp, ou di w ap chèche travay, ou kapab chèche travay pou kenpòt kote. N ap wè la, men ni Québec, ok. Ou kapab chèche travay, w ap chèche zòn yo, plizyè. Pa egzanp, si w gen yon moun Kanada tou, ou kapab chèche travay nan menm zòn kote ou konnen fanmi w ye Kanada, pa egzanp, ou chèche nan zòn yo, egzanp. Epi, apre sa, ou kapab desann la pou wè tout travay yo, epi n ap chèche rezilta, ok, nou klike sou rezilta yo, ok, pandan n klike sou rezilta, n ap wè tout travay yo la a, n ap wè salè, n ap wè konbyen salè yo peye. Donk, si pa egzanp mwen di, bon, ban m tcheke travay sa a, sa a, ban m tcheke sa. M ap klike sou li konsa. Lè w klike sou li, w ap fè yon ti desann. Ok, la, w ap wè kote ki di, ok, w ap wè kote ki di montre kòman pou aplike, ok. La, m mete l an espanyòl. Montre kòman pou aplike. W ap klike sou li konsa. Ok, lè w klike sou li, n ap wè la, yo deja ban nou imèl kote pou nou voye CV an ale, sou imèl sa. Chak biznis yo, chak konpayi ki pibliye travay yo, yo genyen yon imèl. Ok, la n ap klike sou sa, pa egzanp, pou voye dokiman, ou gentan fè yon CV, dabò fòk ou gentan gen yon CV. Donk, w ap klike la konsa, epi w ap vini la, w ap seleksyone CV ke w gen sou machin ou an, konsa, epi ou seleksyone l, n ap wè. Pa egzanp, si sa a se, w ap wè CV a, l ap parèt la konsa, menm jan w wè dokiman sa a parèt la. Donk, e si m ta pran yon lòt dokiman tou, ban mwen efase sa, mete yon lòt. Si m mete yon lòt dokiman, pa egzanp sa, ok, n ap wè kòman li parèt la nòmal. Apre sa, w ap klike la, w ap klike sou para. Pa egzanp, ou te gentan kopye imèl la, w ap mete l la, epi ou mete fraz lan nan asunto, kote ki di asunto a, asunto, trabajo, ebyen, ou voye l ale la. Donk, kòm se pa sa n ap fè kounye la, nou p ap voye l ale. Donk, m ap kontinye pou m montre nou kòman nou kapab kontinye chèche travay. E gen tou, jan m sot di an, gen travay tou ki tou genyen opsyon pou fè voye CV. Ann gade sa. Ki tou gen opsyon, lè w klike sou li, ou kapab tou fè yon CV. Donk, tankou sa, n ap wè, ou klike sou li, li tou ba ou imèl la. Pou voye dokiman ale, w ap klike sou li konsa, epi w ap vini la, asunto, w ap klike la, la w al chèche dokiman an, ok, w al chèche dokiman la, epi w ap seleksyone l, ou voye l ale la, ok. Ann retounen back, nou p ap voye l ale, ann retounen. N ap kontinye chèche. Ok, kounye la m pral montre ou kòman pou kapab fè CV a. Premye bagay ou bezwen, ou bezwen yon CV. Kòman ou kapab fè CV sa? M pral montre ou rapidman kòman ou kapab fè yon CV. Donk, m panse la, ou kapab wè kòman, premyeman, kòman pou chèche travay yo. Men travay yo, tout sa yo, se travay yo. Donk, ou kapab chèche plis, donk, di ou montre plis rezilta. Donk, ou klike la, n ap wè plis rezilta. Wè? N ap wè plis rezilta. Plis rezilta toujou, ou klike la, w ap jwenn plis travay toujou. A chak fwa ou klike, w ap jwenn plis. Mas rezilta yo. Wè? Chak ou klike, w ap jwenn plis. Donk, sa pral depan de ou menm ki jan de travay ke w ap chèche. Gen travay nan jaden, gen travay nan kwizin, gen travay, gen plizyè tip de travay. Donk, sa pral depan de ou menm. Ok. N ap wè la, e la kòman yo ban nou l? Yo ban nou 2 imèl. Olye de yon imèl nan bolsa travay sa, yo ban nou 2 imèl. E yo di w aplicar en bolsa de trabajo. La, ou kapab tou aplike, tou voye, tou fè yon CV la. Egzanp. Ou wè, la. Men, nan ka sa a, ann klike la. Ban m tounen dèyè pou m montre ou kòman ou kapab kreye yon CV avan ke ou kòmanse pwosesis sa. Donk, pou kreye yon CV, w ap vini sou Google, w ap ekri sa, men la, w ap ekri sa, www moncv parfait pwen fr, parfait pwen fr. Men la, w ap klike sou li. www.parfait.fr, parfait, eskize. Epi, w ap klike, w ap voye l ale konsa. Ok, lè w voye l ale konsa, la, l ap ba ou opsyon kote pou kreye yon CV. Creador de currículo en línea rápido y gratuito. Sa a, se kote pou kreye CV rapid e gratis. Kòman w ap fè sa? Ebyen w ap vini la kote ki di Crear un CV en línea. W ap klike sou li konsa. Ok. Lè w klike sou li konsa, gade, bèl bagay, la li ba ou yon fòmil e pou kapab kreye yon CV. Si w ta bezwen konnen fòmil e CV Canada yo tou. Si w bezwen konn fòmil lan, sa se yo menm. Sa se fòmil lan. Epi tou, si w ta bezwen chèche lòt fòmil, ou kapab vini sou chat GPT, ou ekri, w ap ekri Forma de currículo. De Canada. Epi w ap voye l ale la konsa. Wè, sa se maji. Sa se pa maji, se don. Ekskize, sa se pa maji, se don. L ap ba ou, l ap ekri pou kont li. Wè, m pa manyen l. Gade, l ap ekri. Pou kont li. Ok. La li ba ou tout fòmil yo, kòman ou kapab fè l. Si w bezwen l an franse tou, ebyen ou kapab ekri l an franse, l ap ba ou tout an franse. An franse a, fòk ou ta ekri modèl, modèl, ok, e CV Canada. Wè, la li ban mwen tout an franse. M pa bezwen ekri, kontinye ekri, mwen sèlman ekri modèl CV Canada. Donk, li ban mwen tout fòmil yo, kisa m dwe mete nan CV sa. Donk, se sa. Nou, e n ap kontinye kounye la avèk CV sa nou pral ranpli la. Donk, la, pa bliye, la w ap seleksyone foto. La w ap seleksyone foto. Premyèman, w ap gen foto sou ekran an, w ap seleksyone foto. W ap mete foto a. N ap wè la, yo montre nou kòman nou kapab mete foto. Ok, lè w fin mete foto an la, n ap wè la se prenon, non, e sa se prenon, non, e título de, e tit CV an, pa egzanp, e kisa w konn fè, pa egzanp, vendedora, sa se yon egzanp li ye, e direksyon, código postal, pa egzanp, nou di código postal Chili an, e si w ap viv nan metwopolitèn nan la, Santiago, ou kapab mete, 232 4 fwa 0, konsa, ok. La, direksyon, pa egzanp, e ciudad, oubyen, e peyi, e ciudad, pa egzanp, Santiago, Santiago, egzanp, e direksyon elektwonik ou. Epi w ap klike sou kontinye. Men pa bliye la pou mete fecha de nacimiento, permiso de conducir, pa egzanp, sa pral depan, e si w gen pèmi kondwi, tou sa. Nasyonalite w, pa bliye mete sa la. E sitiyasyon familyal ou, pa bliye mete sa la. Oubyen si w gen yon sit, disponibilidad inmediata. La, pa bliye ou gen pou mete sa la. E apre sa, ou klike sou kontinye. Donk, jan l ye la, men ni l ap ban nou dat de nesans, pa egzanp, edad, ki laj ou, ou di, bon, m gen 40 an, egzanp, e w ap klike la, yo di w pèmi kondwi, donk si w gen l, w ap mete ou kondwi veyikil, e nasyonalite, e Haitiana, pa egzanp, sa se sèlman egzanp lan mwen ba ou. Link sa yo m ap kite l tou anba videyo an, kote n ap kapab rantre pou nou kreye CV sa yo san okenn pwoblèm. Nan videyo sa, m panse n ap aprann kòman pou nou fè demand viza pou Kanada. N ap repran l ankò. Pa bliye pou antre sou link Kanada a, men link lan la, men link lan. W ap wè se www.canada.ca/en/immigration, immigration. Donk, sa se li k ap bon pou ou pou antre d'une manière directe. Ou antre sou li, konsa, epi w ap vini la, jan m sot di l la, w ap klike sou immigration, job. Ok, la w ap chèche travay. Epi la w ap vini, bon, m ap mete l la li an anglè, m ap mete l pou an espanyòl. Bolsa de trabajo. Ok, pa bliye w ap vini sou meni an la, w ap klike la. Empleo y lugar de trabajo, encontrar trabajo. Apre sa, w ap klike kote ki di Bolsa de trabajo ki ap parèt la. Donk, m panse sa se fason e ou kapab fè demand viza pou Kanada. M ap rete tann e kòmantè tout moun. Ou menm ki bezwen e plis enfòmasyon, ou bezwen èd, ou kapab mande m èd. Mwen fè ti similasyon sa a toujou, pou m kapab montre nou plizoumwen kòman nou kapab antre pou nou fè pwosesis yo. Pa bliye, pou fè CV an, pa bliye paj lan se paj sa a mwen sot ba ou an, ou kapab antre sou li, ki se www.moncvparfait.fr, www.moncvparfait.fr. Donk, ou antre sou li konsa. La, w ap klike sou Crear un CV en línea. Wè. Epi la, w ap kapab kreye yon CV byen rapid. Donk, m ap kite nou avèk ti bout videyo sa a, mezanmi. Pa bliye kòmante e kite e pataje avèk fanmi, zanmi, pou tout moun kapab jwenn enfòmasyon sa yo. E pou moun ki gen dout, pa bliye kontakte m nan nimewo sa ki se 484 95 963 oubyen 45 55 96 52. E n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.